Ay, moun mwen yo kòman nou ye? Nou pa wè lontan non, nou pa pale kèk jou tou non. Si nou wè boutèy la pa nan men m, li nan men Asomo. Ay nèg dat la. Vin anonse nou yon bòn nouvèl. Pandansetan, nou pral fon ti retade sou Vendik. Nou gon lòt pwojè ki an kou la, paske sa k fè n ap fon kanpe sou Vendik la, gen moun, kidonk nou konn lekòl la ouvri. Gen lekòl, sa k nan fakilte. Mwen menm tou, fò m al li kèk liv tou. Ay, timoun yo nan dwa, sa k pral lekòl, prèske pa gen tan, gen moun travay yo tou, n ap fon ti ralanti. Nou ti kanpe nan Vendik. Men pandansetan, sa p ap di nou p ap travay pou ou. Pwochèn machandiz nou gen ki sou dife la, k prèske kwit, se le mal. Le mal est une invention de l'homme. Paske le français, c'est la langue officielle de la République d'Haïti. Je parle français! Tchaw tout moun. M panse n ap konprann mwen. Al abòne ak chanèl la. Depi w jis tape Ton Boyo 28, w abòne ak chanèl la. Al sou paj Facebook la, fè tape Ton Boyo Komedyen Gonayiv, epi like paj la, epi pataje, kòmantè. Je t'aime tous! Al arevwa you lòt semèn!